Yo di si pat gen lot moun ki ta viv en plus de Adam e Ev, uh, ki kote Kayen a uh, jwen madam ne? Uh, Koman fe uh, la Bibble mansyone ke uh, li pat vle pou yo uh, fe du tor avek Kayen kote Kayen ta prale ya? Se ta dir, eske la Bibble... se vle di ke kote Kayen ta prale a gemoun ki te habite la, pa vre? Eske, epi la Bib mensyone ke Kayen te vide marye, eske Kayen te vide marye avek lot pep sa yo, pa vre? Eske se sa ke la Bib vle di? Definitivman nou menm nou kwen nan yon sol gran paran, pa vre? Nou kwen nan Adam e Ev. Nou tout nou se descendant de Adam e Ev ki se pwemye ev. grands-parents nous. Et Adam et Ève, t'es es naissance avec Caïn et puis Abel. Donc nous tous, nous connaissons l'histoire là. Caïn t'es tué Abel. Avec qui est-ce Caïn t'es marié. Nous-mêmes, comme chrétiens, nous croyons que Caïn est marié avec aux y été marié avec prop parce que définitivement nous connaissons que la bible enseignait que Adam et Eve étaient l'autre petite pas puisque Adam et Eve étaient l'autre petite tu as gain une communauté qui t'a grandi à partir de petite Adam et Eve donc par conséquent il est possible que Caïn t'est marié avec propre soeur. Donc euh, c'est ça que les pères de l'église enseignaient même Saint Augustin, c'est ça que Saint Augustin enseignait tout, c'est ça que Saint Augustin enseignait. Et nous connaissons tout et nous connaissons tout que euh, euh, Adam te vive en pile temps. Adam te vive plus de 900 années, pas vrai Donc temps hein, veut dire en pile bagaille tout ça veut dire que Adam te gen doa gen an pil pitit duran tout tan sa ke li te viv. Pa vrem? Ta e, ansyen raben yo, juif yo, nan, nan tradisyon yo, yo ensegnye. Adam e Ev te fe plus pa se 26 jumo. Se sa, ansyen juif yo ensegnye. Donk, pa gen piyes evidans, pa gen an en ki di ke sa vre. Men sepandan, nan tradisyon yo, se sa ke yo kwe ke Adam e Ev gain plus passé 25 jumeaux donc ça veut dire que première génération donc frère action tu es capable marier donc au moment où tu as deuxième génération mariage entre frères action n'est pas nécessaire encore donc c'est peut-être ça au fil du temps au fil du temps et nous apprendre ça dans le livre lévitique Kote kwe Levitik vin di nou ansem avèk inceste. Li di nou ansem avèk maryaj de fami. Men sepandan, ou komanseman, ou pat kapab evite sa. Ou nou pat kapab evite pou pepla te grandi, pou te gen yon komunote, yon fre te oblije marye avèk yon se. E nan mouman sa, li te perme. Men sepandan, yon pitit pat kapab marye avèk yon maman. Ou bi yon pitit fi pat kapab marye avèk yon papa, pa vre? Kote ke de yon frease te kapab marye, yon pitit pat kapab marye avèk paran. Pou ki sa, pou ki sa yon pitit pat kapab marye avèk paran, paske paran gen obligasyon, se li menm ki pou bay pitit la tout sa ke pitit la bezwen, pa vre? Dok ki kote kayen te jwen madam ni, jen so dil talwe a, piske Adam e Ev te gen lot pitit, Et Adam te vivre en pile temps. Donc, définitivement, t'es gagné. Même communauté, fin mille qui t'a créé tout aux alentours. Donc, peut-être, un jeune homme, t'es gagné le droit pour dire, ah, on va le venger pour ton tombe dans le roulé. Donc, on vas le tuer, Caïn. Donc, par contre, c'est que bon Dieu dit non. Bon Dieu dit non, les papes quittent, ça arrivait, Caïn. Donc, communauté qui t'a gagné, définitivement, c'était communauté. Qui descendante de Adam et Ève. Et Madame Cain était obligée, famille encore, parce que nous avons monogénisme.